Katye defavorize, Gran Ravin, non, talè n ap pran ti delege. Nou prale Gran Ravin epi nan Site Solèy. M ap kòmanse avèk Gran Ravin. Bonjou. Wi, kòman nou ye, mesye? N ap kenbe. N ap kenbe. Ok. Mwen salye tout moun nan radyo a, mwen salye tout telespektatè Radyo Karayib yo. Ok? Paske pou bon travay n ap fè, m renmen sa anpil. Dakò. Jodi a, mesye. Ou wè yo tande radyo a Gran Ravin? Ou wè radyo a tande anpil anwo a? Wi, alo, wi, wi. Ok, ok, dakò. Salye tout mesye yo anwo a. Wi. Mesye, m ap mande nou pou nou bay radyo Karayib volim, paske sa m pral pale a la l enpòtan anpil. Ok. Pou anpil moun konnen. Mesye, wè, pito nou bay bandi pale. Bon sa de otorite mesye nou pa pale. Paske bon yo toujou ap di ke se moun kazam nan ki bandi ay di yo gade nou mal anpil. Men mwen fè n konnen jodi a mesye tout moun kap mouri nan sosyete a la se pa lòt moun kap tiye yo se otorite yo. Ok sa fè map di sa. Mesye wè m anndan. Mwen gen nenpòt 5 tan la depi map goumen ak on sèl bagay. Depi se otorite nou konnen ki pase nan pouvwa, mwen ekri tout, map site anpil pou nou. E si DG ap tande la, lap konn sa map di a. DG Michel-Ange Guillon, mwen ekri l plizyè fwa sou Messenger. Menm si se pa li menm ki responsab paj li a. Wi, sa ka rive. Men gen yon moun ki responsab paj li a. Mwen ekri Premye minis Jacques Guy Lafontant, m te ekri l deja. Li pa fè m repons. Mwen di nou poukisa m te ekri l. Mwen ekri Jean Henry Fillan. Li pa reponn. Ok, ou konnen m pap ka pran tout moun yo. Ou ekri pou mande kisa? Ok. Mesye, ban m di nou. Nou wè nèg k ap pale avè nou an, m te fè 3 mwa m ap dirije anlè. Lè sa a se apre Tèt Kale. Lè Tèt Kale lè Tèt Kale ale, e nan men m li te kite kle a. Dakò? E ki non pa w? Kiyès ou ye? Ti Baby. Ti Baby, ok. Oh, Baby, Baby. Oh, Baby, kòman w ye? Anfòm? Wi, anfòm, anfòm. Donk, jan bagay lan ye a, èske w si Moun ou ekri sou net lan, paske gen yon ti pwoblèm wi, gen moun ki pran foto moun epi ki ekri non an, epi li lage l sou net lan, se entòks, poutan se pa a moun nan w ap pale vre, èske w asire w a moun ou ekri yo, se premye minis lan, se direktè jeneral lapolis, èske w si sa? Ok, bon m di w, gen fo paj, gen bon paj. Donk mwen menm, mwen konn bon paj la. Ok. Se sa fè moun nan ap ekri avè m, mwen teste l avan, epi mwen se bon paj la, paske li responsab ban mwen yo. Èske w konprann? Ok. Sa vle di, ban m di w enfòmasyon. Mwen menm, se, bon, m vin konsidere kòm konseye anlè a. E sa fè mwen menm, depi ta gen yon bagay ki fèt anlè a, ki mal, se ke m pa ta la. Ok. Èske w konprann? Mwen menm, ban m di w, pa gen yon moun nan twazyèm nan k ap gen pwoblèm nan men nèg anlè yo san yo pa, san yo inosan. Ok. E ki rega ou gen, ki kote ou nou menm nou gen kontwòl? E ban nou limit nou. Ban nou limit kontwòl pa nou, teritwa pa nou. Kote l kòmanse, kote l fini nan Matisan an? Non, bon m di, bon m di w, e pou m byen di w, Matisan, bon, tout nèg yo deside fè wout pa yo. Èske w konprann? Ok. Nèg yo fè wout pa yo, men jis kote nou konn rive fasil, se nan 15 an, nou va rive nan 17, nan 7. Ok. Men, m byen kontan, m byen kontan w rive la. Men zòn ou frekante yo, zòn ou siyone yo, an bon kreyòl, e pa gen bon temwayaj menm non. On enspektè polis ap mennen pitit li lekòl, krible l anba bal devan pitit lan, l ap benyen nan san l, pitit la ap kriye, moto a pran. On bann jèn demwazèl rele radyo an dirèk pou di nan peryòd peyi an te lòk la, yo antre lakay yo, pran televizyon, pran radyo, pran telefòn, pran motosiklèt, epi yo fè kadejak met sou yo. Donk, kontwòl zòn ou an menm menm menm, sa k ap pase konsa a? Di nou, kouman w konprann sa? Enben, bon m di w, Bobse avèk Gegi, bon m di nou bon, trè byen, mesye. Lè yon baz p ap dirije, pa gen chèf, mesye, se nòmal pou sa rive. Èske w konprann sa m di w la? Imajine w, mesye, men lè m tande, men lè m tande de seri de non k ap pale, an pran egzanp Bougòy, epi Tilapli, nèg sa yo pa chèf. Èske w konprann? Nèg yo pa chèf? Oh! Alo? Nèg yo pa chèf? Non. Bon, ban m di w bòwòl. Sa vle di non nèg site, e kòmsi ban m si e kòmsi m ka rete, se mwen k pale nan radyo avan, epi se mwen, se nonm ki site, èske w konprann? Epi se mwen k pase, se pa jis yon, tankou, se pa nome yo nome nèg la yon bagay. Ok. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di ban m di w bòwòl. Pa gen kontwòl anyen. Èske w konprann? Si pa gen kontwòl anyen, p ap janm gen, ap toujou gen dezòd. Sa k pase la a? Mesye yo pa rekonèt otorite ou aprè Tèt Kale, yo pran kontwòl la nan men w, ou dimwens ke n ap fonksyone an paralèl, chak moun ap fè afè pa yo? Ebyen, bon m di w, bon m di w frè m, mwen menm depi lè m te pran kontwòl anlè a mwen menm, e si leta te prezan, si otorite yo te tande m, te prezan depi lè m te ekri yo a, Tout zam k ap fonksyone anlè a pa t ap anlè a. Pa t ap anlè a? An ou prè, ou prè pou sa? Oh, bon m di w, bon menm m ap goumen, bon m di w pawòl, bon m di w, si nan vrè paj m ekri DG a, si DG a ka rele l ka di èske se vre oubyen se pa vre, si m pa ekri l. Ok. E pa, bon m di w, bon m di w, se pa bagay jodi a non, bon m di w pawòl, mwen gen 5 an depi m ap goumen pou sa, e lè DG a moute sou pouvwa a, mwen ekri l. Bon m di w. Ou wè jan nèg yo ap pale yo di yo pral fè dezameman bagay sa yo Jak kòman e di e di e di e di kisa e di Jackson Wi Alexis wi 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 e di Jackson Alexis depi lè li te fè depi lè li te fè deklarasyon avan sa m te gentan ekri li sou paj li. E li di mesaj la nòmalman. Men ou pa ka konprann mesye, èske èske nèg yo ap bay manti nan radyo, èske nèg yo sou fè sa vre? Èske ou konprann sa m di w la? Mwen menm, bon m di w pawòl, sa vle di si m gen lotorite akonpanye m, sa m ap fè m ap fè l. Imajine w mwen menm, bon m di w pawòl, Guerrier, nou ka kwè se moun k ap pale avè nou an se yon moun ki pa al lekòl ki sòt. Imajine w, Sa fè m rete anndan toujou, se pou leta wi. Pou ta kapab bay leta yon kout men, yon vizibilite ki fè w rete. Alo, sa di? Wi, ou vle bay leta yon vizibilite, si l gon bagay serye l ap fè vre pou retire zam nan men timoun, ou prè pou bay yon bourad nan sans sa a? Wi, anpil, anpil. E ban m di w, mesye, mwen menm mesye, ban m di w, tèlman m wè bagay la, jan m wè peyi a fonksyone la mesye, mwen menm e pa sa m renmen, m pa ta renmen ret anndan toujou. Èske w konprann sa m di w la? Lè m di w m fin fè filozofi m nan kay Freròk. M ale, m al nan lekòl pwofesyonèl, m aprann elektrisite batiman. Men lè m gade m wè pa gen anyen. Epi m di, bon m bezwen fè sa. Kounye a mesye, tèlman mwen chak moun m mete kòm otorite, yo pa fè la, m gen al ekri nan jounalis wi. M p ap ba w manti mwen menm, si, bon m di w, si leta pa degaje men. Swa ou jwenn ansanm avèm oubyen otorite yo ki m pa nan bay nèg nèg ki konn avòte bay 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 lajan bay bay bal bay bay zam. Èske w konprann? Donk si leta pa leve pye l la jan w di an, si yo kite bagay la konsa, bagay la ka rive yon moman l anvlimen nèt nan men nou? Pou m di w, li p ap anvlimen nan l ap anvlimen nan men leta. Mwen menm, batay mwen al mennen la, kòm mwen menm, M tou ap di sa, zam mwen se se mikwo l pral ye demen. Paske mwen menm, wè m pral fè 2 zan nan jounalis mwen la, ou ale nan radyo m jwenn mwen menm, mwen pral achte lè nan radyo mwen menm, epi avèk tout prèv nan men. Paske gen nèg k ap kare nan peyi sa. Paske lè m achte nan radyo, gen nèg k ap kare nan peyi sa, Bòkse, avèk Guerrier. Bon, vi angajman ou pran la, jan w sot di nou la, ou pa pè pou nèg yo pa pran w pou 4 make anwo, ou sikile alèz anwo a? Oh, bon m di w bon, tande, m di w bon. Mwen menm, M pral gen 23 zan anlè a. W ap tande m? E sèl mwen anlè a ki ka viv konsa. Paske tout ti jèn ki te nan zòn ansanm avè m, ki leve ansanm avè m, tout kite zòn nan. Paske ban m esplike w yon bagay, tout nèg sa yo k anlè aktyèlman la, se pa nèg ki fèt anlè a. E se nèg ki soti deyò zòn Site Solèy, Bèlè a, dèyè, nèg lari k ap swe machin vin anlè a. Mwen menm m toujou di yo sa mwen menm, si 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 m sòti, yo k ap sòti, m p ap sòti ba zòn nan. Ok. Ok, ou menm ou gen 23 ans, se sa? Li gen 23 ans depi l ap viv anwo a. Li konn anwo a byen. Ah ok. E depi a ki laj ou anwo a? Si w gen 23 ans depi w anwo a, ki laj ou gen kounye a? M gen 24 ans. 24 ans. Ah, ou depi w gen 1 an ou anwo a? Wi, wi. E anwo ou fèt? Bon m di w, bon m di w. Mwen menm, pou m byen di w, lè m te vin anlè a, m pa t konnen bagay sa yo. Èske w konprann sa m di w la? Lè m te vin konsa, m pa ka viv nan, m pa ka, m pa ka viv nan yon zòn kote, bon m di w, sa vle di nèg yo ap respè pou mwen. M pa ka viv nan yon zòn, a nèg yo vin jwenn mwen la epi mwen pou sòti ba yo zòn nan. Èske w konprann? Enben dakò. Men mèsi anpil, se sa Ti Baby? W ap konkli? Wi. Wi, bon, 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 bon m di otorite yon bagay. Nèg k ap tande, nèg ki di yo se pouvwa a ki nan sena, m pa konn senatè depite. Wi. Poze. nèg ki nan pouvwa yo. Èske w konprann sa m di w la? E m ap di yon bagay trè byen. Si yo vle pou sa chanje vre, lè y ap fè deklarasyon nan radyo, m ap kite nimewo m lan nan Radyo Karayib. Mesye nenpòt nèg ki pase ba yo nimewo. Nèg nou konnen k serye, m pa konnen. An DG lapolis, premye minis, senatè, m pa konnen. Nèg nou konnen k serye ki pa nan bagay sa yo. M ap kite nimewo m, nou gen nimewo m. Nenpòt otorite ki vle ap ansanm avè m pase nan Radyo Karayib, jwenn nimewo m, si n vle sa chanje. Dakò, mèsi. Dakò. Ok, anfòm, n ap prale koulye a avèk Site Solèy, Iska ki te swete pote yon presizyon piske enfòmasyon yo te fè kwè ke jèn sa a ki gen videyo k ap sikile sou tout rezo sosyo yo, kote genyen endividi krible l anba bal, donk yo te fè konnen se ta Belekou sa pase, wi, donk Iska te vle pote yon presizyon sou sa. Kòman nou ye? Wi, m ap salye w Guerrier, m ap salye Bobsy, m ap salye Jean, Jean Renel. Se Pierre Renel. Renel dizon, e m ap salye tout oditwa emisyon Gran Boulva. E te gen yon videyo k ap sikile sou rezo sosyo yo anvan e anvan li, m te, m te, anvan li Radyo Karayib pale sou sa, m te gentan wè l. Men, sepandan, m pa t tande jounal la yè epi m gon ansanm zanmi k ap rele m, k ap di m, yo men yo site non Belekou, gen yon videyo k ap sikile sou rezo sosyo yo di Belekou sa pwodui. Epi, m di, non, bagay sa yo pa fèt Belekou, epi m eseye kontakte w pou m demanti sa. Men, s on machinasyon politik k ap fèt depi bèl lirèt anndan kominote sa, kote depite Lemaire pa vle kòmsi blòk sa egziste. Se li menm ki afime oubyen konfime e pou radyo a se Belekou sa pwodui. M panse si m pa t abize m yè, m t ap gentan fè videyo blòk la, m ap fè l pou m voye ba ou Guerrier Dieuseul, pou w kapab wè espas sa a èske l se Belekou. Ok. E ou menm Isca ki konnen zòn yo byen, nan ki zòn ou panse yon videyo konsa ka fèt? E daprè enfòmasyon pa m yo di m se Vilaj de Dye. An, Vilaj de Dye? Wi, gen moun ki di vwa yo tande a se vwa Anèl. Oh. Pandan, pandan Anèl di li pa kote sa. Anèl di. Frè Krisla ki rele m li di m Isca pa okipe moun ki bay enfòmasyon an. Tout moun wè se Vilaj de Dye sa fèt. Non, men Isca, la a, nou tonbe dè nu, nou nan konfizyon total. Vilaj de Dye, otorite yo di yo sanse gen kontwòl li. Anèl pa ladann ankò. E Anèl li menm pale s on stasyon sè ke m t ap tande, li di se de kote sèlman si otorite yo bezwen l pou chèche l, Se swa chèche l Gran Ravin oubyen chèche l Latibonit. Alòske evenman an pase dimanch, e nou tande vwa w tande a vre, si se Vilaj de Dye, ebyen Anèl demanti pwòp tèt li oubyen l demanti tout moun ki ta vle fè konprann yo ap chèche l Vilaj de Dye yo? Bon, e m pa gen okenn enfòmasyon e de sa. Men m sèlman e vle kòmsi demanti enfòmasyon sa. Anpil moun tande vwa, m panse e yo ka konpare tout vwa. Tout nèg konn pale nan radyo ka konpare tout vwa yo. Ok. Wi. Vwa w idantifye kòm vwa w idantifye ke se vwa Anèl la, se vwa kote ki di ki nèg ki pral touye misye, nèg k ap pral touye misye a pase anba a? Se vwa sa? Kòman? Wi, nan videyo a gon vwa ki di kote nèg ki pral touye misye a pase anba. Se vwa sa ou idantifye kòm vwa Anèl lan? Vwa pa m? Non, men tout moun konn vwa m. Non, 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 non. Sèl vwa m pa Non, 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 Iska, tande. Nan videyo a, nan, w ap tande Iska? Nan videyo m wè a, tande non, nan videyo m wè a, m wè gon moun ki a yon kalib, e, kòman m kapab di sa, yon uzi, yon uzi nan men l. Wi. Donk pa m pa gen zam sa. Non, nou pa di sa non. Nou di w, nou menm tou k ap tande, k ap gade videyo a. Epi videyo a, m panse yo ka wè tout moun ki ladan l. Yo ka wè tout moun ki ladan l. E m panse tout moun Site Solèy. E si gen moun ki p ap bay manti, y ap di non, sa pa fèt Belekou. Sèl moun ki ka fè machinasyon sa a kont blòk la, li rele depite Lemè sèlman. Petèt, mwen sèl mwen menm pa ka anpeche l reyeli anndan kominote sa. M panse, e jan zanmi an sot pale la, Gen de otorite, fò n pa janm pran nan enfòmasyon y ap ba nou. Otorite sa yo, se fè vin kraze lòt blòk pou yo ka monte sipremasi pa yo. Ah bon? Wè. Gen 2 ti jèn ki mouri. Sa anpil anpil. M ka bay 3 a 4 anekdòt. Rapid vit. Depi Telemè fin konbine li tiye manman m, nan menm moman an, li gentan rele lapolis, rele tribinal de pè a, di m pran 3 a 4 kamyonèt moun. Lè sa lapolis Site Solèy gentan mobilize pou yo vin Belekou. Chans mwen genyen s on zanmi k rele e responsab polis la anndan site a. Epi m santi avè l l ap pale, m di prete m telefòn nan. Lè m pale avèk li, li di m Iska se Belekou wi, ou rele m nan moman opòten wi. Se Belekou m t ap vin la wi, yo di w pran 3 kamyonèt moun wi. Se la m ap eksplike l se manman m ki pral Pòdpè. Nèg yo pran l bò lekòl Pètòm lan, epi y antre avè l. Epi lè sa l di m, ba l eseye dilijante yon ankèt pou l wè si l ka pran kò a mwen paske m te mande l pou l ka ede m. E ki nèg sa yo? Ki nèg sa yo ki te nan operasyon pran manman w lan? Li menm, li nan tiye manman m. Kiyès? Kiyès? Anvan manman m mouri, depite Lemè. Anvan manman m mouri. W ap pale de yon depite wi, yon depite an fonksyon wi. Iska. Pierre Lemaire. Depite Lemè menm pou l ka reyeli. Iska. M di nèg yo m pa gen moun nan politik mwen menm. Iska. Moun, si yon moun, on moun, li sitwayen Belekou, li vle al nan eleksyon, li pral nan eleksyon. M sibi twòp, m gen twòp pwòch mwen ki mouri nan bagay sa. Tande, Iska, w ap pale de yon depite an fonksyon ki nan senkantyèm lejislati ayisyèn nan. Ou di y al pran manman w nan machin pandan l pral an pwovens pou touye l. Kiyès ki kòmandite krim sa a e ki gwoup moun sa yo k al pran manman w anndan machin nan? E otè entèlektyèl la, li rele depite Pierre Lemaire. Epi l fè Gabriel fè tout swivi yo. E 1 jou anvan manman m, anvan manman m mouri, e nan espas m ap pale avèk ou la, depite a rele m, paske m t ap mete sekirite nan blòk mwen an, an rezon yo te di aprè eleksyon y ap kraze blòk la. Se te yon bagay k t ap fèt vrèman. Lè misye rele m, li di m, Iska, m tande w ap monte, paske m te konkli a misye, m te di pa gen moun ki pral anfas li nan dezyèm tou a. Eleksyon ap fini a katrè, depite, e li te rankontre m tou, m di depite, e p ap gen dezyèm tou pou ou, w ap sèlman wè eleksyon fini a katrè, rele m pou di m Iska pa w gen mo donè. Ou tande sa m di l? Li pa t janm rele m. Depite a pral rele m nan madi oubyen nan mèkredi. Fò m raple m ki dat ki te 23. Depite a rele m le 22 novanm. Ebyen, e 23 novanm, e lè sa yo pral pran manman m nan. Lè l di m, lè l rele m, epi m ap pale avè l, li fin felisite m, li di Iska wi ou gen mo donè. Li di Iska, m tande w ap montre kit mi nan Belekou. Ou konn sa k pase la? E mwen menm avèk komisè a, avèk jij Levèk ap debake avèk, li pa di m akolodè non, bouldezè, bouldozè, l ap vin kraze mi yo. M di, lè sa m pa rele l depite ankò. M di Lemè, ou manti menm blan pa ka kraze mi sa yo la. Si w pale avè l mande l si m pa t di l sa konsa. Epi se nan demen, kounye a lè m di l menm blan pa ka kraze mi an se paske m konnen pou e se lameri ki ka vini pou l di èske mi sa byen monte oubyen l mal monte. Èske kòmsi espas yo di pou yo kite pou twotwa yo. Èske kòmsi nou se li menm nou franchi n al nou monte mi yo? Ebyen, se lè sa a, yo menm yo santi depite a konnen kòmsi li se gwo otorite, li deside e bay nèg yo misyon di fòk yo tiye manman m. Tande. Nèg yo tiye manman m, anojou tande non, te gen lapè nan site a. Anojou m pa janm ti yon kout zam sou nèg yo, m rete, m di kèt. E ban m viv pezibleman, paske e pa sèl mwen k anndan kominote sa a. E kot kadav manman w? Kadav manman w? Sa e traktasyon kòmsi lè manman m mouri, li fè yon dezyèm traktasyon, kote lapolis ap chèche, ap rechèche Ati nan Simon, nan Simon Pele. E lè lapolis fè pèkizisyon ka Ati, depite a fè yon lòt machinasyon politik, li di Ati se zanmi m, Ati se Belekou l vin kache. Pandansetan m pa janm rekonèt Ati yon fwa nan vi m, m poko janm pale yon fwa avèk Ati nan vi m. Tout sa yo, lapolis anndan kominote a plis lòt otorite yo te gentan konnen se manti l ye. Se machinasyon pou lapolis ta vin kraze blòk sa li menm pou l ta mete moun pa l. Ah bon? Lè sa, l ap gen sipremasi a. E Men, tande. gon lòt traktasyon ankò. Dènyèman, y ap rechèche Anèl. Anvan traktasyon sa, e gon, gon, on kannòt, on kannòt mwen genyen pou n fè pèch. Wi, m t ap vin la avè w, ki boule an. Wi. Depite a deside m pa dwe gen kannòt la e l konn ki moun ki fè nou kado l. Non se. Depite a deside fè nèg yo vin pran kannòt la pandan gen yon entanperi. Ki nèg ki, ki nèg ki pran kannòt ou a? Ki nèg ki te pran kannòt ou a? Kòman? Ki nèg ki pran kannòt ou a? Ebyen, Gabriel debake ak tout moun li. Ou wè nan espas m ap filme voye ban nou an? Ou wè m pral filme la, y ap tande m la. Yo gen pou yo tire kanmenm sou mwen pandan m ap filme l la. Ou mèt kwè m. Yo ka pa fè l paske m gentan pale sa sur les ondes. Epi nèg yo deside yo pran l. S on kondisip mwen pandan m kouche m wè k rele m nan telefòn li di, nèg yo pran chaloup ou a wi. Paske tout chaloup yo nan bò aprè bò Gabriel la plen kannòt k ap fè Lagonav, moun k ap pote chabon, tout bagay nèt. W ap wè m pral filme espas sa yo pou nou verifye, pou nou wè espas ou wè yo montre nou an èske la. Paske lè espas yo filme a, ou t ap tou wè waf Meuse. Ou t ap tou wè tout espas kote yo pral fè dezyèm waf yo pral fè. Men gen enfòmasyon k fè konnen ke bagay la te kalme paske depite an te achte kann, te peye w kannòt lan Gabriel te boule an. Depite a te peye m li. Wi, yo di depite a te antann, fò antann avèk Gabriel. Tande non, depi jou sa, depi jou sa, mwen menm a depite a pa janm pale. Depite a fè yon moun pale sou non m sou radyo Mega, nan yon emisyon sizè onzè, sou non Iska. Lè sa, kèt, m gon ekip zanmi m ki rele m, fòk, fòk, fòk Iska men ap site non w, men yon nèg ap pale sou non w. Lè m pran telefòn mwen, zanmi yo ban m nimewo jounalis la, m sone l, m sone l, li pa pran apèl la, aprè m ekri l. Ok, m sonje. Li pran apèl la. Kounye a la, li di m tann lè aprè poz la pou m rele. Lè m rele, m di, men bon Iska, m rele Iska Andris, e moun sa k di se anivèsè l jodi a, m fèt mwen menm 15 novanm, m sot gen 34 an la 15 novanm, paske e bon pou m ap ouvri parantèz a chak moman m ap pale, depite a te fè, te bay iltimatòm li, m p ap wè 18 novanm. Paske yo panse peyi a ta pral fèmen. Lè peyi a pral fèmen, nèg la konnen peyi fèmen, lapolis pap gen prezans, li ka antre nan nenpòt blòk vin fè tout sa l konnen. Men gon sètèn lyezon, gon sètèn lyezon ant. Sekirize tèt mwen. Gon sètèn lyezon. Depite a redepite ankò mwen, m pa gen moun ki pral nan eleksyon. M sibi twòp, m gen twòp moun mwen k mouri pou bagay politik sa. Ou te gen chans fè dèy manman w? Kòman? Ou te gen chans fè dèy lan, ou te jwenn kadav lan? Senbolikman. Men nou pa jwenn kadav lan? Non. Ban m mande w, Iska. Pou m fin avanse avèk kesyon e kannòt la. E depi lè sa, lè m ap pale nan radyo a, lè m rele depite a, m di DP, ou wè sa nèg yo ap fè, ou wè yo fè yon moun ap pale sou non m. Lè m tande, m tande, li gentan ap tande emisyon an. M tou fèmen sou li. M di m ap rele w aprè DP, paske mwen menm fò m fè entèvansyon pa m nan. Depi lè a, mwen menm a DP a pa janm pale. Donk, daprè w menm, moun li te fè al pale sou non w nan radyo, moun ki t al pale sou non w nan radyo a, se te yon planifikasyon dirèk bò kote depite Lemaire? Planifikasyon dirèk. Lè sa, m ap pale a jounalis la, m wè kòmsi kèt, e li genlè gen yon apatenans. M pale avèk li, m di l fòk li fè bagay yo avèk objektivite, bagay yo pa dwe konsa. E li fache, aprè lè m konkli, m fin konkli pou li. M di, ou wè li? E sèl erè w fè, ou pa t dwe pran m. Paske ou gen apatenans, ou pa t dwe pran m. M di w ou pran m, anpil moun ap ou la wi. Drôle de coïncidence, jou sa vrèman m t ap swiv emisyon an. E donk lòt lan te di se fèt li, okontrè radyo a te gentan swete l bòn fèt. Epi se aprè Iska pral rele pou di moun ki t ap pale a, se pa t li menm, se li menm ki vrè Iska. Donk Iska kounye a, ou menm avèk Gabriel, kiyès nan nou ki gen lyezon ak Cité de Dieu avèk baz Anèl la? Kòman, kòman? Ou ant ou menm e Gabriel, kiyès nan nou ki gen koneksyon dirèk avèk baz Cité de Dieu Anèl ap dirije a? E kèt, m pa gen reseptè bò kote m lan non, paske m ap mal koute. Men kesyon an, w ap tande? Swa ou di m, ant mwen menm avèk Gabriel, kiyès ki gen akwentans avèk Anèl? Wi, wi. E m p ap bay manti. M pa gen akwentans avèk Anèl e m konn Gabriel pa gen akwentans a misye tou. E kouman l fè antre nan site a li menm detanzantan? Anèl m pa bon m pa konnen, m pa konnen. Men mwen menm pou enfòmasyon m genyen, misye pa Gabriel pa gen akwentans a misye. Ok. Èske ou pote plent piske ou di se depite a ki fè tiye manman w, otè entelektyèl, èske ou depoze plent kont li? Oh, m te fè swivi yo wi. Bon m pa ta dwe di sa non sur les ondes, m te fè swivi yo wi. W ap tann. E Bon lòt bagay pou m di, lè y ap rechèche Anèl, yo di e Belekou l ye. Kèt sa te ban m pwoblèm menn, e pa menm kalib moun yo, men se depite a ki te fè tout traktasyon yo. M te gen chans fè tout entèvansyon nan yon ansanm medya. Men depite a gen pwoblèm avè m paske Depi te ap fè 2004, frè depite a te premye kidnapè ki anndan Site Solèy. Chak lè m pale m di lapolis retounen nan achiv nou pou nou al wè ki moun yo te vin pran lopital jeneral. Blan Doudou te abiye an enspektè de polis e frè Lemè yo te vin pran lè sa. Kòman misye rele, te rele? Li te pran bal. Kòman? Kòman frè a te rele? Misye rele Osolito Pierre. Osolito Pierre. Donk, kote misye kounye a? Pale Bob. Kote misye kounye a? Tande non, se misye k leve Gabriel tou. Se li k leve Gabriel. Ok. Kote, kote Osolito a koulye a? Misye, misye, misye mouri. Paske misye, nan yon epòk, e li menm ki te gen, kote ou wè plas Fyète a fèt la. Ou wè kòb sa yo? Se nan men misye avèk lemè. Yo pran tout kòb sa yo pa bay malerèz yo kòb sa yo. Lè yo kraze kay yo pou pwojè sa yo. Gon dezyèm tantativ, misye yo rearete l ankò. Blan doudou a abiye e a blouz li sou li an doktè. L al pran misye lopital jeneral ankò. Lapolis mèt remonte achiv li avèk tout enfòmasyon sa yo chak jou m di l. Ou wè depite Lemè? Mi e 2007. L al anbasad amerikèn paske yo te gentan gen plent pou li, yo pa ba l viza. Si w wè l pa janm vwayaje sa e pou sa. Fò misye kite m viv. Chak lè m re, chak lè m di sa yo, misye gen pwoblèm avè m. Fò misye ban m vag, m pa gen moun nan politik. Tande, Iska, Iska, yè lè nou ap di sa sou radyo a, kè nou t ap sote pandan n ap di l lan paske n pa t vle kwè yon bagay konsa egziste. Daprè ou menm, gen yon bann moun nan peyi an ki pa polisye. Misye, fò misye bay bon verite. Fò misye pa fè machinasyon politik kont mwen, kont yon blòk. Fò l di bagay yo klè. Jan zanmi an sot di a la, gen de, gen kèk otorite, lè w tande yo vin ba w enfòmasyon, se pou lapolis ka vin kraze yon blòk pou yo yo mete gwoup pa yo. Ou wè tout vyolans k ap fèt nan lè metwopolitèn nan la, depite Lemè patisipe nan tout bagay Lasalin yo. Tout dènyèman la ou wè chak lè nèg yo sot Lasalin yo ouvè kout bal sou moun Belekou. Moun pran bal e mwen k pou fè dilijans pou m antere moun, pou m voye bay moun kòb pou al lopital, tout sa yo. Kote w jwenn kòb Iska pou fè tout bagay sa yo? Kote m jwenn kòb? E jan w wè m ye a la e m ap travay. M ap travay. Wè wè ou tande nèg m tande nèg pa konn sòti pa konn pran lari men m pa gen lè m pa la. M pa an afa moun m toujou di sa m pa an afa min. Tout konnen. Petèt si yo vle tiye m lè m lè m lè m lè m nan lari ya vin tiye m. Iska, otorite yo di yo vle konbat bagay sa a, yo vle mete yon pwen final avè l. Èske Iska prè, disponib e dispoze pou l pataje enfòmasyon sa yo ak lapolis? M di l nan plizyè stasyon sa yo nan kapital la deja. E m se premye moun nan k ap depoze a. E m ap prime sou tout nèg sa yo. Paske e pa zam lan pa fè m e mal li fè m. M konnen y ap pase m 2 tès. On tès ki rele tès daptitid, youn ki rele tès datitid, epi y ap wè ki moun mwen ye, epi y ap di m, ou menm, ou pa gen pou chita nan mitan moun sa yo, vin chita la. Epi that's it. Bon, Iska w al lekòl, jan w ap pale la, nou wè w se yon nèg aparamman fòme. Ki jan w fè twouve w nan jan de migmag sa yo anba a? Poukisa w pa retire kò w? Wè politik, e bagay m pi rayi. Men, nan lavi yon moun, fòk ou fè politik. E a jèn aj, lè m Belekou, m sonje m ap fè nevyèm ane. Men lòt zanmi m yo, m panse mwen sèlman ki te nan pi piti klas. Avèk lòt ti frè m, lòt ti frè lòt zanmi yo. E nan epòk sa yo, 2004, 2005, depi ou nan nivo nevyèm ane, nèg Amaral yo, tout nèg Site Solèy nèt, yo trete yo dè etidyan. Lè yo di w etidyan, yo sou tiye w. Ou tande? Yo di w ou se nèg opozisyon, gwoup 184, patati patata. Enben, de la etan, nèg sa yo, nou toujou la, m fin fè filozofi, m al nan inivèsite, m ap fè lekòl anndan kominote a. E toujou, e gen de moun, si w vin antre nan fè sosyal, ou mèt di l ann antann li avèk ou, li p ap janm antann. Paske ou menm, ou pa fè pati pa l la. Lè m sonje Junior pral kandida, nou te toujou ansanm devan bak manman m lan. Nou chita, lè m travèse la, n chita. E m se premye moun Junior e nouri ide a avèk li. M di pa gen pwoblèm. M di men kijan n ap avanse, tout nèg ap avanse, se yon ansanm, yon ekip entèlektyèl k ap fonksyone. Ok. La vin rive, sa vin pèmèt kounye a la, gen de bagay frajil la. Nou te wi, nou oblije, nou oblije. Nou oblije, nou di twòp bagay frajil deja. Nou te vin anfas yon lòt kandida. Kandida a, se pa kandida non pou tèt li. Dèfwa gen nèg ki kandida papa, Li pa konn anyen non nan sa k ap pase tou. Pandan w wè kòmsi m toujou, gen de espas w ap wè m di, men gen kòman, gen otorite ki reyaji. E pa tout. M pa jeneralize l ka. E m sonje, oke, pil batay, kèt. M sonje gon moman m pral fè lekòl, fò m met tèt mwen akouvè. Paske nan moman sa a te gen ras kabrit anndan Site Solèy. Lè yo pran eleksyon nan men nou, lè n ap fè mouvman manifestasyon yo, Nèg ras kabrit sa yo se pran afè moun, mwen menm m toujou nan bif avè yo, tire kou sou yo. Lè sa m te piti anpil a laj m te ye a. M te gen 26 an konsa. Epi la m vin di kèt, e sa k fè m vin kite, m pa fè lekòl ankò, kòmsi m met kò m akouvè, m met tèt mwen akouvè paske anpil moun di m yo Isca, nèg yo ap tiye w fò w jere may ou. De la etan se moman sa a, epi Amaral te gen akwentans paske nan epòk li t ap feraye a depite Lemè se te konseye l li te ye tou. Ah bon? Yeah. Epi, bon, se nèg sa yo ki vin pèmèt sa yo. Ki vin antre w nan mouvman zam. E nèg sa yo vin mete w nan mouvman zam. Kòman? E nèg sa yo vin mete w nan afè zam, politik, marye yo. Wè, lè politik, nèg ap santi kòmsi fò l tiye m. Ou chèche defann tèt ou. Mwen menm m aranje m, m pa ka viv konsa mwen. M pa ka kite nèg a tiye m. Bon, nan laj ou, sèke ou gen yon fanmi, ou gen madanm, ou gen pitit. Oh, m gen yon timoun, e m gen yon madanm, m gen yon tifi la, li fèt 4 novanm tou, li sot gen 7 an la, m fèt 11 novanm. Ou konprann? Yo avè w nan site a, kouman w wè avni yo? E yo toujou avè m nan site a. Kijan w wè avni yo? Yo sikile, y al lekòl, timoun y al lekòl kòrèkteman? Kòrèkteman. Men ou toujou an pozisyon de pou kontwole yo, pou. Kòman? Ou toujou ap siveye, ou gen kontwòl sou yo pou sekirite yo? Bon, yo pa an afè a moun, si yon moun di. E gon moun ki annafè avèk li konnen se Iska ki annafè ak moun nan m pa konnen. Non wi se sa mwen di w pa le byè de ou menm bèf ki gen ke ou konnen Iska pa janbe dife nan dansite an la donk Iska devan sitiyasyon nou ye jodi an ou tande kri ou tande jilap yo sot tire sou jij k ap mennen yon dosye frajil ou tande kouman bagay yo ye nan peyi an di nou non otorite yo di yo gen volonte pou yo frennen aksyon banditism nan sosyete an, ou wè li posib? Ou wè li posib wi, li posib. Kijan sa ka fèt? Fò yo mete brenn. Brenn. Fò mete brenn, se yon peyi ki trè frajil. Pou nèg ki di nèg te annafè avè yo, lè nèg a dakò depouze paske l konnen sa yo p ap itil li anyen, pou nèg a menm pa kenbe zam ba l pou l vin tire nèg a. Dakò. Ok, Iska. Fòk yo met an granmoun. Dakò, ban m poze de twa ti kesyon. Fòk yo tande non, fòk yo lè yo rele nèg a, yo di nèg a, e men kijan bagay yo dwe fèt, men nan nòm yo dwe fèt, fò nèg a li menm li aksepte. Lè nèg a pa vle aksepte, fò yo met brenn yo menm. Dakò. Iska, fè yon ti tann, epi n ap mande depite Lemè si l ap tande, li kapab rele nou. Pou ba nou pou rele la, paske m pèdi anpil apèl. Jennonm ki mouri, ke yo krible avèk bal lan, èske w rekonèt li? Mwen menm? Ti gason an. M pa konnen moun sa non mwen menm. Donk ou pa rekonèt manman l tou? M pa konnen menm anyen. Nèg ki kenbe mitrayèt la, ou pa rekonèt li non plis. Men yo di manman l ap viv Belekou. M pa gen, m pa, tande non, ban m di w, m pa gen mitrayèt lakay mwen. Wè si m te bò lanmè a la, petèt, m te gen dwa pa fè kòl videyo. M ta inikman montre w tout espas nèt. Ok, donk ou di ou pa rekonèt ti jennonm sa a, ni se pa vwa w tou ki sou videyo a. Moun sa pa moun kominote a. Tande non. E moun sa pa moun kominote a. Si w gen lòt moun ou ka rele nan kominote a, e pa depite a ki fè yo rele w, rele yo anndan kominote a. Moun ki diy, ki onèt wi. Paske e sosyete nou an jodi a papa, padon si m ap di sa, eskize m, gen de jounalis, yo gen akwentans yo a nèg la paske nèg la ka ba yo 50 mil goud, 100 mil goud. Lè nèg la vin ba yo enfòmasyon, yo pa menm verifye l. Yo pa fè ankèt non epi yo lage pou nèg la. Lè sa, e afè nèg la ap mache. Epi pou yo konbat yon lòt moun. Iska, ban m mande w. Sa se bagay ou konfime sa w di a? Sa m di a, e bagay m konfime wi. Ban m, e, lè m pale konsa, m konnen sa ka rive, yo pa ban m pale ankò. Bon. Kòmsi pou ta gen jounalis ki enplike nan jan de bagay sa yo nan peyi a? Ban m ba w. On nèg ki jounalis, kòman w fè w pral entèvyouve on nèg, w ap di, oh, li se zanmi w. Bon, lè w di l se zanmi w, ki tip de kesyon w pral poze l? Èske e pa sa k ap fè l plezi a w pral poze l? Ok, ok. Ok, n ap pral fini, Iska. Donk, ou vle di n ke vwa moun ap tande sou videyo a, se pa vwa w? Vwa m, se ou. Mwen menm Iska. Ki video? Video ti jennonm nan. Yo di se vwa, se vwa Iska. Non, non, li di w vwa, tout moun wè ki vwa vwa ye, li idantifye ki vwa. Bon, m pa konn sa m ap di a. Donk, ou vle di m ke vwa a se pa vwa w. Nou vle konn sa sèlman ou di m sa pou n fini. Kòman? Vwa w y ap tande anba video a se pa vwa pa w. E pa mwen menm. E pa mwen menm. Dakò. Mèsi anpil Iska. E tande non. Sa yo pa t ap janm rive m nan vi m. Ok. Devan granmèt la, sa pa t ap janm rive m nan vi m. Depi te fè respè w. Ou wè lè m di w sa? Men sa l te di, m p ap wè 18 novanm. Mwen m la, mwen menm, pou m wè sa w ap vin fè m lan. Fè gwoup ou yo vin jwenn mwen anndan la a, vin goumen kont mwen. La w ap pale. Pa mobilize lapolis. La w ap pale avèk depite Lemaire. Sa depite Lemaire w ap pale la. A depite Lemaire m ap pale. Tande non Isca, e ou te nan inivèsite, ou gen yon espètiz kanmenm, ke ou se, kisa w ye menm, kisa w aprann menm la? E m te fè syans kontab nivo 2 nan Sen Jera. Epi e pwoblèm politik yo vin pèmèt kòmsi fò m te toujou met tèt mwen akouvè epi m jere tout bagay sa yo, ou konprann. Men pou konbyen tan w ap ka kenbe? Ou ka kouvè an pèmanans, Isca? Kòman? Èske w ap ret akouvè an pèmanans? Kòman? Ret akouvè, ret akouvè. E mwen, on nèg, m ka, yo ka di m gen zam, depi on nèg gen zam ilegal nan men l, yo di li se bandi. Mwen m s on militan sosyal. Ok. E m fè bon sosyal la. E pa nèg ou panse ki pral wè e kòb mwen lè l nan men m fè tout sosyal nèt avè l. E pa nèg ki pral kenbe bon. Mwen m s on sosyalis sou tèt mwen. E pa nèg ki wè lajan. Ok. Se pa nèg ki wè lajan. Men, di nou non, a ki santiman? Gen lajan la, e pa mwen. N ap pral kite w, wi. Lè m di pa pou mwen nan sans ou pral panse kòmsi m pral rabese m devan w paske w se sesi w se sela, non. Ok. M gen pou ban m respè anvan tout bagay. Jodi an 30 novanm 2018, a ki santiman ou twouve w jodi an, w al lekòl, w al nan inivèsite, w aprann yon pwofesyon pou te kapab viv avèk fanmi w, jodi a ou la ant lanklim e lemanto, jan w sot pale a la, ou se yon nèg ki anprizone. Donk, a ki santiman w ap viv la kounye a? Mande tout moun pou wè. Menm depite Lemè, mande l pou wè. M pa nèg y ap chèche, mwen menm. M tout kote, m nan tout pwogram. Mande pou wè si se von verite. Yo menm ki pa sòti. Bon m wè bon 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 Gabriel li gen depite li menm wè li pa janm sòti. Bon menm tout moun wè m toujou nan tout ti pwogram mwen, m ap enjoy mwen. Mèsi frè m. Dakò. Pa gen pwoblèm. Bon jounen. Ere konba. Mèsi dèske nou te ban m chans pou m te klarifye pou popilasyon ayisyèn nan ke videyo sa pa Belekou. Dakò. E pa t ap janm oze Belekou. Dakò, mèsi anpil. Depite Lemè fè respè w. Dakò, kenbe la. Antouka, mikwo nou rete louvri pou depite Lemè. Bon, mwen m friz wi la. Talè. M vrèman friz. Anbouteyaj, anbouteyaj sou boulva. Ann gade si n ta gentan pran de twa moun nou la pou n fini. E ti delege, pa sa? Wi. Wi. Ou pa gen kit nan men w, se sa w pase di nou la? Non, e asenisman. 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 E mwen travay nan ministè de lenteryè depi.